M salye pèp ayisyen, m salye peyi a. E, depi n tande vwa sa, nou konnen lanmò 100 jou. E, silvouplè, moun mwen yo, e, tout moun k ap frekante wout Kwadèboukè, ki pou al Mòn Kabrit, Fon Parizyen, E pa yon pwoblèm pèsonèl non. E apati de demen si Dye ve, pèsòn moun pa desann. Apati de demen si Dye ve, pèsòn moun pa desann. Yeah. Apati de demen, fon prete nou lari a. Ok? E pèsòn moun pa desann. E ni Kwadèboukè, Majorite kote, ay n ap tande mesay tout lòt gran jeneral yo nèt. Ou wè sa m di w la, m pa vle yon moun fè enpridan. Si yon moun fè enpridan, sa w pran nan lari a, se pa w. Apati de demen si Dye ve, Viv Ansanm ap met pye l atè. Moun ki tou ret Kwadèboukè, tou ret lakay nou. On moun ou pa tou ret Kwadèboukè, pa desann, machin pa sikile. Nou konnen menm jan m di m kanpe l la, lè m ap ouvè l, n ap jwenn mesaj la pou ouvè. M kwè tout gran jeneral yo gentan pale, DG Gaulois gentan pale, m kwè n ap jwenn mesaj pòtpawòl la tou, epi tout moun ret lakay yo. Prete nou lari a. Prete Viv Ansanm lari a. Si m al rerakonte ankò, e pleyonas l ap ye. Ou konprann? Yeah. Si m ap pede rakonte, anpil gran jeneral gentan pale, si m pral nan rakonte men sa t fè nou mal, e pleyonas. Epi m kwè pèp la konn tout sa t fè nou mal la deja. Yon gran desizyon k ap pran. Yon gran gran desizyon t pral pran la. Pa gen jwèt. Tout moun a swiv.